Café Créole Magazine. Nou toujou genyen nouvote, dil lan nou pa gen bòykote, dyaman pa pale. Aprè na chache paran l nan kòb nou pral fè a la, na bay paran l osi. Ok? Mete fanm sou ou wi. M santi w dezole pou li. Bella. Sa k gen la? Wow! Mesye, ban m di nou sa. Nou konnen plan m se plan m. Gen ki de moun ki la m ap pale a misye yè swa menm. Lapli a te gentan fè nou ale. E m ap di misye, èske n pa remake chans an pami ap pede jwenn a makout la chak jou a? Nou pa janm jwenn chans sa yo nou menm. M panse w pa t janm fè referans nan anyen. Ou panse sa kounye a? Vye dlo an pa mi fè afwontman a misye. An pa mi touye moun pou misye. Oubyen an pa mi tire dèyè misye. Men nou pa janm jwenn chans sa menm. Sèl chans mwen jwenn, motherfucker a pran fucking dyaman bò katedral. Mesye, menm jwenn li, lè konsa, tèt misye E wè jou a, tonnè kraze m si m konnen m al nan gè a misye m touye l. Men m pa janm gen ide touye misye. Paske lè nèg la sove, lè nèg la li menm li sove vi w tou nan yon sans li pa vle touye w, ou pa ka panse pou touye l rapid tou. Ki misyon gen la bèl la? Misyon m gen mesye, menm n ap fè yon lapè pèpè. Yon fo lapè. Nou t ap retwouve an pami, nou ba l pawòl pou n fè yon sòt de kowalisyon avè l, pou l ban nou kontwòl malpougra epi n pran dyaman an apre sa, nou touye an pami an tou li menm. Rapid. An pami sa tèlman kout bèl la, ou gen dwa ap tire wotè dòm li pa pran. Apre la tèm tire l mwen. M chaje dyab nan bouda m. Nou tout la se dyab, nou tout la nou konn valè kòb nou depanse bon pou dyab nou. Bòs la, a kiyès ou panse n ap fè lapè a? Ou pa tande byen non, m di w lapè pèpè. Yon fo lapè brother. Fo lapè, èske nèg sa. Pou nou ka gen kontwòl dyaman an. Èske nèg sa w ap pran ladan l? Kiyès? Yo entelijan anpil wi bèl la. Gen lespri. Ban m di w pawòl. On sèl nèg ki entelijan anpil la mwen pa gen kontwòl li, li malpougra. Alexandra! Alexandra! Waw! Ou wè moun sa yo? Se moun pou n kenbe fò. Yo te ka mouri pou nou tou. Te ka mouri pou nou. E fò ke y ap tann mwen. N ap fè dil la rapid wi la. Ya, nou dwe fè kòl pou nou pa kite. Men sa n ap fè, n ap tou ale? Ale, n ap tou ale. Men si n ap tou ale, fòk nou ta aji. Paske m se medam avèk rasta. M se medam avèk rasta, fòk ta aji tou. Wi, se men lè w avèk rasta, nan ki fason? Si dil la mal pase, m ap vin epi pran moun pou m fè l. Malpougra p ap asepte. Ann ale. M konn sa. Se lè w santi w pi konfòtab avèk rasta. Rasta pi mache avè m. E pa malpougra m pral fè lapè a. E pa pami. Ya. Yo, pa gon moun ki p ap veye jwenn mwen, m se yon bòs menn. Tout moun ap veye jwenn mwen menn. Sèlman bèl papi mete kòb deyò. Misye yon ti granmoun ye, depi w bay misye yon kout kòb. Non kout misye gen ti kòb menm lè kounye a. Misye gen ti kòb, mwen di w ti kòb, e pa kòb mwen genyen. Ya ti kòb, misye kòb toujou, misye gen ti kòb nan men. Nòmalman nèg la pa ka gen sòlda san l pa gen kòb nan men l. Kounya la kijan blan ye la? Men kounye la m pa konnen, m pa konnen a kiyès misye pote deja. Se sa k fè m di w fo lapè a. Bèl papi, met granmoun sou ou. Fòk ou trè konvenkan. Paske nèg ki rele anpami sa l sanble w entelijan tou wi. Met granmoun sou ou, bay misye pawòl. Depi wè nèg a kout li entelijan. E m pap ba w manti, m ap bwa dwat misye. Depi plan ap mache epi ou pa bezwen pè. N ap ba ou misyon sou de ti chèz. Men m ap nan do misye mwen menm. Alèz. Grenn misye m bezwen manje mwen menm. Baz. M di w, Ti Tato sa pa fè jwèt sa avè m. Lè w poko nan aksyon pa di w pral fè tèl bagay. Non, mwen menm konviksyon pa m depi m bwè. Se Ti Tato sa rele bòdè. Wè a wè. Yo! Cool! Sa rele Ti Tato bòdè. Pa gen pwoblèm. Men nèg la anfas ou a konn sa w ap fè a. Men kote ou kwè nèg w ap mete di sesi sela. Non monchè. Alèz. Dezòd. Plat. M te di w sa, Bèl Papi se yon bon nèg. Sa ka rive l fè yon erè nan vi l, nou padone l ak tout kè nou. N ap met tèt avèk misye epi n ap mache pran Anpami. Mesye e pou mwen nou ye. E pou mwen nou ye. E pou mwen nou ye. Anpami m pa bon manti mwen, bout respè, bout frè. Anpami, patwon pa m, zanmi pa m, frè m. Wi, met manje nan bouch li. Yeah, met ti dlo glase nan bouch li. E kote n ap jwenn misye? Menm benyen nou ka benyen. Nou gentan, gade, ou wè sa k ap pase la la, m rele misye. Misye di l ap pale avèk nèg yo, nou gentan konnen l ap vini kanmenm. Desann zam mwen zanmi. Ba ou la zanmi. Nou pa wè l. Ebyen avanse. Nou pa wè l la. Konsa avanse frè. Timoun ki ret avè w la. Mwen vin a yon bagay nan je w la tankou moun k ap soude konn pran bagay se pa bòs mwen non mwen, mwen k bòs tèt mwen mwen. Nan tèt ou li ye. Avanse non zanmi. Kòmanse ouvri pou mwen. Bon nap vin bo, nap vin kontre avèm, bon nan lanmou nap vin fè oubyen? Men foli fè lanmou, m ta fèl avèk Vanessa. Yo, konsa. M pa vin fè bagay ti komik la non mwen. Ba yo kenbe nan mwen epi wap fè bagay sesi wap fè sela avèl. Kòmanse ouvri pou mwen. Ou pa al teyat nasyonal pou al fè komik lan? Misye nan fòm? Li anfòm bòs la. Yeah. Bon, gen bagay ou la wi. Men sa mwen. Misye di konsa gon doum bal kap vini tou wi. Yo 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 be careful misye rive. Ay. Men papi! Anpami lòt level. Sa ye jeneral anpami non. Sa fè lontan wi. Anpami. Yo! Desann non. Desann tèt ou. Sa k gen frè? Sa k pase menm? Kote w soti a plan sa? Patizan, ou wè, devan enterè. Nèg pa pase nan do m. Fon ti bak, fè nèg yo fon ti bak. Yo, sa Paske avan m ap pale. Jere byen, jere byen, tande frè. Ou wè tout sa. ou ka fè pou yo touye w. Chiwawa dèyè w la k ap bay bèl di. Baz, ou wè si epòk nou t ap fonksyone ansanm, dyaman te gentan nan men nou menm. So ou te chwazi fè chemen pa w ak Kazou a e bòbè. Men dyaman l ap gentan nan men nou. Tout kou rapò avèk malpougra sa menm. Ou ta genyen m kòm yon bon alye. Ya m te fò m fonksyone avè w deja. Men konnen depi w kòmsi w ap grandi, ou kòmanse pran level, ou pa ka rete anba titèl moun tanzantan toujou kon ou konn sa m vle di w la? Ou konnen kounye a la m gen baz mwen, m gen plizyè moun nan mouda m. E pou m demoutre w m tèlman fò, ou wè a konbe moun mwen vini. Paske w fè m konfyans tou. Ya! Anyen pa chanje. Mwen toujou rete bòs bèl papi. Menm moun ou te konnen an. Ya, mwen m toujou rete grenn nan mouda, e pa vre? Byen rapid. Ok. Nou vin pi danje. So, men sa k gen menm. Menm mwen vle fè yon ale avè w menm. Tout kote rasta ping pong ye, epi w sispèk dyaman an la, epi nou debake ansanm nan wè. Bon, pou ti rasta ping pong nan menm, sa m gentan gen kontwòl li deja. Tou dènyèman la, m kwè li gen yon ti ne, m pa konn sa l ye pou li, m jwenn piti ap pale nan telefòn, bagay, o malpougra bon moun. M fè te ka fè tèt sa. Nouvèl la rive nan zòrèy mwen. Fè bòs la fè nèg yo Pa aji konsa. Nèg yo twò pre w. Dakò? Met relax. Nouvèl la rive nan zòrèy pa aji konsa. Aprè m pral met dife lakay misye, m kwaze yon fucking sèvitè, yon ansyen sèvitè ki te pran levanjil yo. Oh ok ok Big Antoine! Ok. Sa depi m jwenn li menm m ap koupe kou l. M pa fè misye anyen. Non. Ah m ap koupe kou l. Paske sa ki enpòtan mesye, si n ap touye moun pou dyaman sa, nou p ap kite moun sou tè a ankò. Paske rasta gen twòp plan. Se fikse dyaman an pou nou pran dyaman an sèlman. Men. Ou wè menm si m jwenn dyaman an m p ap touye misye. Sa rive nan zòrèy mwen tou wi bèl papi. E pa m tande misye fout on fo dyaman. Li menm kraze m bò katedral. Plat. Monchè bèl papi ban m di w. E kòm ou rele m kòmsi pou n fè alyans lan, monchè m gen on sèl pwoblèm mwen gen la. Black G! Polisye a. M ba w konnen m ka pale a misye men m ba w konnen kisa misye ap di m. Sa Black G a ye menm? Pandan w di Black G m wè w pran son pou di Black G a. Non, ou konnen se pou fè alyans ansanm, menm jan w mande m alyans lan, l mande m alyans pou n ka rekipere dyaman an. M pa konn kijan l pral konsevwa sa. M ap pale a misye epi nenpòt sa k tonbe m ap di w. Lè w rive di piti a, se bòs bèl papi. Enben oke. Frè m, m kontan wè w sa fè lontan menm. Men pa cho non. Respè. Yep yep. Yo! Respè. Papa mi, depi jodi a la ou son papa, ou son frè. Kay la pou ou, vin ladan lè ou vle. Ouvè kò w. Ok mesye, kore, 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 kore chèf la. Yeah, on fanmi. Ok man. Alèz. Sòlda, ou mèt alèz wi. Ti jojo sa ou menm, e pa w pè? Non, Meksiken. Plat. Enben ok bèl la. Alèz. Jan nou pale. M ap tann apèl ou menm. Nou pa pran mwa pou nou pa pran dyaman sa bòdè. Ou fin pale. Bèl, bèl, bèl papi. Misye gon kwayans total kapital nan ou wi. Ou pa aji nèg pwazon bawon li. M pap frize l. Lè li pran dyaman m pap frize l. Anben bèl papi m pa ka ret etènize nou la non sa w panse. Bèl la. Yo, bèl papi. Gen yon moun kanpe la. Kiyès? De timoun. Dyaman m bezwen. Dyaman m bezwen. Pou dyaman m pap ba w manti bèl papi frè a tou wi frè. Te gen moun la? M pa konnen. Kon w ap pale m de moun. Te gen moun la? Menm sa grenn. Dyaman mwen ye. Grenn yo bat. Mesye m travèse dèyè a devan. Yo, pran chèz la bòdè. M travèse dèyè a men. Bòs la, ou kwè nan bagay levanjil nèg sa yo ap bay la papa? Ki kaka w ap di la? Atò ta wè mwen menm an pami lòt level, m te ka anba titèl nèg? Menm pou blag monchè. Tonnè kraze m, ou wè m pa rele lòt nèg, m vini avè w sèl ou menm. Mwen menm tonnè boule m m gentan konnen nou de a e 10 000 òm nou ye wi. Tout ti vis li yo. Ou wè 3 tankou ti sòlda sa yo dèyè la, ou wè ti bagay nwa, tonnè kraze m. Premye moun m ap vide atè e li menm. Sa k di w wi, ap fè kaka, ap moutre, y ap kore m nan. Kibò? Sa vle di m pral fè ale sa bèl papi. Yo pa konn kisa k anpami lòt level la, yo pa konn kisa k te ka US la. Kisa w konnen k genyen? Yo konnen anpami an, sa l ka fè. Li bezwen fè alyans paske li gentan konnen m pa nan kaka, m pa nan kaka e mwen k ka rekipere dyaman an, li voye dèyè m. Men nòmalman, m ta fin rekipere dyaman sa, ni bèl papi alò, tonnè boule m pa pase tout. Ap keyi, n ap keyi sa tankou ti bagay sa pou ti. Manman yo, gade, epi gade frè m, se yon lapè pèpè. Mwen menm ki pral fè alyans a bèl papi a. Yon lapè pèpè monchè. A vle di m pa m demoutre w kòmsi m pral fè lapè a kiyès? A bèl papi? Sa n bezwen an deyò n bezwen an antre pou bay alyans sa. Ale monchè, bay. Kòman game sa ye? Game sa se gason pa kanpe. M ta vle w ap vin bay konpòte w tankou fanm la vin grate sousou bagay sa yo. Dayè mwen se yon dye dou yo pa ka fèt. Yo frè m, mwen di sa, m pa gen chans nan bagay sa yo non papa. Ah, ki bagay chans w ap pale la menm? Mafya w ap pale de bagay chans menn. Sa k rele chans lan? Gon bagay ki rele konsa menn. Ban m di w, ban m di w. Pase nan anpil nèg wi. M pa janm gen chans rankontre anyen nan bagay sa. Mo sa pa di l nan bouch ou menn. Ok, jodi a e chans pa w. Ou kwaze avè m la, dayè, m te abitye wè w deja, se yon nèg m renmen stil ou. Men pa fè m doute de ou. Èske w konprann sa m di w la? Sa vle di m vle w avè m. M gon nèg ki sou tèt mwen, men misye ban m anpil respè. M pral kot misye avè w, m ap ame w depi la a. M bezwen misye wi, jis ou sèlman. Èske w konprann sa m di w la? Ban m di w menn. M tande tout sa w di yo menn. M avè w, e m ap avè w ak tout kè m. Men sonje m di w yon grenn bagay, kòm ou di m pa di l m ap repete w li ankò m pa gen chans nan bagay sa. Wè, kounye a w pral gen chans. E m pral fè w mache sou moun! Depi yon nèg pa nan do m, li pa nan klan pa m nan, depi w kwaze avè l pa padone l menm. Ou konprann sa m di w la? Kenbe sa nan men w. Ou konn manyen w deja? Alèz non, bon m di w m pase nan men anpil nèg monchè. Ebyen ok. Ann ale. M ap tou rive kot misye. E pou w li ye, depi e lanmou l ye pou w li ye menn. E talè, gon piti ap vin la. Vin ba l, ban m tou eseye l sou misye. Non, a monchè, m pa fè sa mwen. Paske m di w, depi moun pa padone kèlkeswa moun, ou pa konn se pa nèg, ou pa ka wè piti a, ou pa konn se pa fanmi mwen menn. E konsa w di w pa gen chans lan menn. Ou twò frajil menn. Ale non, men ale. Ale non piti men. Bon kaka. Kosa w ta pral tchwe piti a la menn? Yo. A ou pa gentan wè sa yon inosan yon egare menn. Sa sa ka fè? M pa pral pou moun nouvèl mwen non. Aranje. M pa twò rayi l tou non. Ann ale. Gade w tenten mesye, genlè chans m pa genyen. Pito m tounen nan peyi m monchè. A voye m kote rasta, li kenbe m li bat mwen, li sakaje m. Men tou dènyeman la yo fouye m, nèg yo ban m kout pye. Men kounye a la m sot kote yon sanzave la, zam li nan men l, li pa sou kiyès pou l eseye l, sou mwen l ta pral eseye l. Li pa al chèche yon zwazo oubyen yon chen pou l eseye l, men yon kochon la, poukisa l pa t eseye l sou li? Monchè jan m ap gade a genlè pito m al nan peyi m tande. Monchè menn Sony, m sezi lè m tande w isi menn. Se m pa rezon w vin isi menn. Monchè MDS, bagay yo pa twò bon an pwovens. Yon ti travay m vin chache nan Pòtoprens lan la men m pa konn si m ap jwenn. Pa sou yon vin isi menn, nèg pa met zam nan men w, antre nan baz menn. Non m pa nan bagay sa yo, met zam nan men. Bon nou gen tè andeyò men nou gen ba jaden ou ka sekle menn. Men pa gen anyen andeyò. Men Pòtoprens ou la li pa paradi, li pa paradi menn. Sa di m fè nan ka sa la? Monchè, men sa m ka fè pou ou? M ap voye w kot Latibo menn. Misye ka pran w mete w nan garaj menn. Latibo kouzen m nan? Misye ka mete w nan garaj. Epi, pa degaje w menn. Depi w nan garaj la, w ap vòlè metye a, epi w ap fè deboude menn. Metye, sinon menn, nèg yo ap fre nan zam nan men w. Isi, isi sa k pi, sa k pi van, e sou mache a la, sa k pi popilè, sa k pi vandab la, oubyen sa k pi alaman, alamen an se zam. Fò w gen anpil santiman w ap kenbe l menn. Bon, l ap enpòtan menn nan pou la ti bo menn. Sa pou nan garaj, n ap fou nan garaj ak bò sa, bò sa dèyè menn. Sa ap bon pou menn. Sa w panse menn? Enben, anben ann al avè m. Pa gen pwoblèm. M ap mennen w kot la ti bo epi. Sa fè bagay pou ou. Sa pa bon isi menm menm. Shit man. Kot ti manmzèl mesye? Tann dat m chita m ap tann ti manmzèl la pa janm ka wèl bagay sa yo menm. Shit. Ey, menm la, menm la, menm bò isit. Bonswa. Mwen rele w la, gen kèk bagay ki ap pase nan lespri m. M te fè w konprann sa m gen nan lespri m. Paske nan laj ke m rive la, jis m gentan fin gen tout sa m gen, m vle yon moun ki pou fè vi m. M rele w pou m fè vi avè w. Ou rele m pou m fè vi avè w? Yeah. Se sa? Wi. Men cheri, ou konnen m gen yon moun nan vi m deja. Ey, ki bagay moun w ap pale m sa? M pa nan bagay moun sa, ou konprann? Lè ke m potko ka di w sa, se lè ke, lè sa m potko gen matirite. Adan bèl papi ta panse tankou mwen menm m pral fè alès avèl. Ou pa sonje nèg sa yo vin tire la, vin fè mò pou mwen. Ah non jan menm ke m te fè yon mò pou yo. M panse w gentan bliye pakou sa. Ou panse tankou m ap bliye yo? Ala kaka, m ap annik met kòmandan an sou kou la gade. M ap fann tèt tout. Eh bay misye yon bri menn. Wi alo Bladji Kòman nou pa m pa wè w non Ah ok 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 Non m pa. sòti non, m lakay mwen. Monchè, m gen yon bagay m bezwen pale avè w, men e lè nou jwenn wi. E lè nou jwenn. Gade, gade, wè. Wè. Kounye a Aliwon ap parèt la, kiyès ki ye la? Enben, kòmandan, n ap rejwenn epi n ap pale. Sa k pase? Ya. Aliwon pa anonse moun menm. Wi, ap vin a lòt moun. Oh. Ye, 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 ye. Oh, mesye, m ap antre nan baz la zam alamen, poukisa menm? Sa k pase menm ba, e ki nèg sa? Sa wè misye? San mal a misye, depi lè m fenk wè misye. Ah ah! Atansyon! Aliwon! Aliwon! Aliwon ban m di w! Misye! Misye nan tout misye, m konnen misye a bèl papi, misye a bèl, wi! Oh! Ou vin ak moun pou nou? Non, pa fè sa. May misye rizèz. Misye bon baz. Si m te konn misye yon fason, kale m ap ba w pale. Aliwon se fizye bon, Aliwon ou mèt fizye nou. E pa sa? Aliwon ou mèt fizye nou. Ou mèt fizye nou. Misye nan lòt plan lòt moun menn. Fizye nou monchè. Kèt, mesye èske pa fè m mesye chita m pale avè w. Chita, chita. Chita. Ah monchè. Chita. Bon, bon, chita nan mitan nou, pa menm vini. Anpami, ou konn mwen m pa ka trayi baz la. Misye se yon nèg. Bon, men plizyè jou la nou pa wè men. Nou pa konn nou pa konn sa w regle menm. Pa gen pwoblèm ak sa. Ou konnen depi ou wè m repliye, se bagay serye. M oblije ranfòse baz la. Paske jan bagay yo vini la, bagay yo melanje, li fè nèg. Pandan misye t avèk tout lòt nèg ki kanpe anfas nou yo, Misye t avèk plizyè lòt nèg, misye t a tou gang, min kwè sousou a tou gang, tout bagay, rive ankò, oh! M kwè misye byen wi menn! Papa mi, ou konnen m p ap fè vye kou. Non monchè, e non, e mafya pa fonksyone konsa monchè. Mesye konprann patnè nou, nou konnen m p ap fè vye kou. Menm yon apèl ou pa ba nou, nou pa janm wè w pa ban nou apèl epi lè w vini ou vini avèk yon lòt moun menn. E rasta mwen si jès papa, ap souke kò ap fè kaka. Papa mi. M ap tande w Aliwon. Teka, ret sou misye. Men sa k pase. Mesye menm si nou pa tande m, m ap travay pou m pot bon rezilta. Mesye nou toujou gen sa. Nan kèlkeswa baz toujou gen sa. Nèg la ka trayi baz sa a, oubyen yo mete l deyò nan baz sa a, l al ranfòse l nan lòt baz. Imajine w gade pakou misye pase, tande. Nou di l pase nan baz Bèl Papi, li pase nan baz Ato Gang, li pase nan lòt baz. Ou panse si misye te yon fòkè, li t ap pase nan tout baz la, yo pa t ap touye l? Ou konn poukisa yo mete l deyò a? Èske w konn poukisa? Èske e pa toutè nèg la ye? Èske w konnen nèg la pa konn jwe wòl toutè? Si l te toutè, l t ap gentan mouri. Ok, poukisa l deyò nan tout baz sa yo? Rasta! Monchè, li yon rasta li ka gen may! Misye ka gen may! Misye ka gen may! Misye ka gen may! Oh! Anpami, anpami, mesye kalme nou pou m pale avè nou. Apre sa pou m ka ba misye entèvyou. Tande mesye. Pa bouje non papa! TK, TK, cool mesye. Konnya m gen kòb m vle fè on vi avèw pa gen bagay de nèg wap pale m ou konprann wi met nan kèw konnya la se mwen k nèg ou konprann. Enben e nèg m gen kisa m pral fè avèl? Bon, ou wè sa map diw la, m baw semèn nan sèlman pou di misye ou jwenn on moun ki nan viw e ou bay misye vag epi pou vin jwenn mwen. M pa kwè map ka fè sa non. Epi, Sa m pa kwè map ka fèl. Epi si misye fache, Di misye vin moute sou sa. Kòman vin moute sou sa? Sa wap fè la? Vin moute sou sa si l fache. M ba w semèn nan. Enben oke. M ap panse pou ou epi m ap rele w, m ap ba w repons, m ap di w kisa m ap fè. Lè m panse a m prèske rete m pa ka panse ankò. M pa ka tann pou ou menm k ap panse pou mwen. Se m dwe wè ou nan men m. A m di w m ap panse pou ou. Men kanmenm m p ap pran anpil tan. Sa w panse? M reflechi, m ta vle sa m di w la pou toujou nan lespri m, toujou nan lide m, epi pou mete m nan lis la, ke m la. Pase kòb m gen la, kantite kòb m gen la, m pa wè mwen menm ki pral pataje kòb sa a yon lòt moun ke m nan zòn nan avè w e m lontan sa m gen je pou ou. Men, ban m di w yon bagay. Se pandan w leve nan pla men m, tou ti bebe, ou leve nan de pla men m, kounya, se kounya w renmen m, se kounya w vle fè vi avè m. Ban m di w, sa k fè kounya m vle fè vi avè w, m pa t vle tankou pou m pran w epi e nan mizè ou ye bagay sa yo, se sa k fè m potko di w wi ke m renmen w, men kounya m vin gen kòb, m gen matirite, m kapab. Kounya m ka chwazi, si m pa t vle ou pase mizè, se sa k fè m potko janm di w sa. Enben oke, pa gen pwoblèm. Kòm ou pale avè m, m konprann. M ap panse pou ou. Enben oke. M ap rele w, m ap di w sa k tonbe. Epi, m te kontan wè w. M swete w rive an byen, tande. Wi, m ap rive an byen. Enben oke, cheri. M ale. Dakò. Oke. Mesye oo, wè lavi mesye. Gade, gade ti po mesye. Sa m ap di w lan, sa vle di chak moun nan lavi dwe redi pou yon bagay. Sa vle di bagay m wè moun ap fè tenten, fè teyat. Se sa k fè mwen m ap toujou rete moun mwen ye a. Menm ke m te pase mizè anpil, men m ap toujou rete moun mwen ye a. Pase, wè la, m gentan m gentan gen ti fanm sa nan men m la. Li gentan pou mwen. Misye pral pran plezi vre, m pral nan lanmè nèt. Chet! Bagay dwòl, bagay rèd ki pral regle. Manje Mimi! Vin ba nou, vin ba nou. Gad sa lajan ka fè. Gad sa, kote sa w pran la? Gad sa lajan ka fè. Gad m ap pale avè w. Gad m ap pale avè w. Vin ba nou. Fò m ta fè yon ti antre anndan kay la, wi. Fò m fè yon ti antre m al chanje m papa. Ah, ou gen kè e sa w al pran. Nèg la pa menm fin gason menm. E ou pou m te pran? Sa w ap di konsa? Sa vle di, li bay ba w kòb pou achte bagay tankou ti anpoul yo, ti bagay manje chak jou pou l ka vin li ka. Egzakteman. Li ka ban m kòb, ou pa ka ban m kòb. Ou pa, bon, ou te fè yon lajan bòlèt, ou te kite yo pran. E may m t ap ba, m pa jwe sa, e may m t ap ba ou. E may m t ap ba ou, monchè, kay la, kòb la pa lakay la. Wi, kite, okipe kay sa, monchè. Ah, on bandi, mwen, m se rale zam. E sa m pa, mwen, m se rale zam. E jalouzi m ap fè pou pase mwen renmen w. Ap fè jalouzi. Wi, wi. Nèg la gen zam nan men l. Mwen gentan avè l deja, m p ap avè w ankò. Oh, mwen ta ale papa. Mèsi. Madan bandi. Wi. Madan bandi. Monchè, gad sa lajan ka fè. M ap fè kou bandi a non, m pi ap. M di nou sa, si misye te trèt, li pa t ap menm rive la. Dayè m konn kiyès mwen ye. Misye nan sans mwen, talè e frè. Misye nan sans mwen mesye, m wè misye ka pote bon rezilta pou lamizè. Ou wè menm nèg ki te mete misye deyò, y ap wè misye avè l. Misye nan sans ou men l pa nan sans ou. Misye nan fè manje w grenn pa grenn. Ou wè sa se yon gwo estrateji tou. Ou konnen misye pa gen nan men l yo mete l deyò. Lè yo wè li konnen se yon inosan, y ap fè misye manje w grenn pa grenn mesye. Atis ban m tande misye kounye a. Pale ak nèg yo menm. Chèf, mwen menm, frè a pale avè m, yo vini la, m pa ka ba w manti. Kiyès ki yo la? Avèk yon bòs w ap pale, kiyès ki yo la menm? Bon men, eskize m pou sa. Frè a mennen m la menn, se yon game m te gentan di m ap bay vag ladann deja, paske m pa t gen chans ladann. Chak nèg m ap fonksyone avè yo, yo. Si w tankou nan game nan ba, ba, rèd fimen bòs! Ou konprann? M te a tou gang vrèman. Li t ap mal jere m, m ap fè bras, m ap ba l bras, bagay sa yo. Li t ap mal jere m, e mwen k lage pye m. M vin avèk chèf la ankò, sa k te polisye a, menm tenyen. Nèg yo ap mal jere m, lage pye m. M t avèk Black G. Ou wè kote misye pran anba? Bon w ta Black G, epi Black G pa kenbe w. Ok, tande, stop la. Fin tande m ap pale, e mwen k ap pale, ou pa t konnen. Kite misye fin pale. M pa t konnen, e m ap montre nou kote mwen menm m pa ka trèt. Sa nan tèt mwen yo pa raje yo ye, ay cheve m yo ye. Yo sot nan kè m. Gade m ap antre la pa gen moun ki fouye m e m gen zam sou mwen. Wè.